Bonjou e bonswa tout moun. Sa pral depan de nan lè ke ou pral tonbe sou videyo sa. Nou deja wè kiyès deja. Se Flomond Prod, frè nou, konpatriyòt nou. Ebyen nou ka remake ke m twouve m nan youn nan vil nan Plato Santral ke yo rele Tomasik. Nou ka wè sa se espas plas piblik la e anfas mwen, mwen gen legliz katolik la. E anplis nou gen yon kafou anfas mwen ki konekte plizyè ri ki mennen divès kote nan vil sa ansanm avèk ri prensipal la, sa ke nou kapab rele boulva. Ebyen nou pral pran direksyon boulva pou nou kapab ale vizite ansanm yon lye. Èske m ka di se yon lye touristik? Men, jiskaprezan, m poko konnen. Se nou menm ki pral ede m dekouvri sa diran vwayaj mwen pandan wout sa. Pou mwen menm, depi yon kote ka atire moun al vizite l e pou al pase tan w pou voye strès, pwoblèm ale, li se yon lye touristik. Alò m pa konn pou nou menm. Men ansanm, nou pral dekouvri mèvèy lanati. An nou vwayaje ansanm. Ou sou chanèl Floman Prod la, kote ke wap jwenn tout sa ki gen rapò ak lye touristik peyi a e zòn kache ke petèt ou pat janm konnen ki egziste. Si w renmen travay la, ban nou yon abòne, yon like, yon kòmantè epi pataje l envite zanmi w, fanmi w vin gade mèvèy lanati ansanm avèk ou. Mezanmi, aktyèlman la nou nan deplasman nan vil Tomasik pou nou pran direksyon lye sa. Alò m ap mennen nou sou tout wout la pou nou kab wè kòman trajè a te ye. E nou pral dekouvri ansanm yonn nan mèvèy ke lanati li menm li kreye. Ban m kite nou swiv trajè wout sa ansanm avè m. An nou vwayaje ansanm. Youn nan bagay ki make tan m anpil diran vwayaj sa, se paske m wè ke malgre tout, Ayiti pa peri. E gen espwa toujou nan peyi a. M gade jèn yo k ap sot lekòl ak yon souri, ak yon kè kontan. Waw, sa montre ke avni peyi a li bèl toujou. Depi nou ta chwazi met tèt ansanm, gen anpil, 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 anpil bagay ke nou ka fè. Sou tout wout la, ou remake gen ti machann, yo souri nan lèv moun yo, yo anvi viv. E yo anvi viv men malgre nou kapab di pa gen viv pou Ayisyen. Mwen m pa kache di nou, mwen m vrèman etone e fremi pou jan lè m ap gade sou entènèt la jan gen kèk medya ki ap vann peyi a nan yon eta parèy. Yo, mwen di kot nèg sa yo t al aprann fè divèsyon ke y ap fè yo. Lè w ap gade dè imaj sou entènèt la, se kòmsi peyi a li menm li pa egziste. Pa gen moun k ap viv ladan l. Tout moun ki ladan l, se kòmsi n te kapab di yo pa moun. Oudimwens Ayiti nan yon eta kote ke ki envivab. Men l pa sa ditou. Alò gen zòn ladan l, men pa Ayiti antye. Gen kote Ayiti ke w ap rive ou p ap mande pou w deplase ankò. La aktyèlman la, n ap atake lopital Tomasik la. Nou ka wè sa se mi lopital la. E nou pa p antre anndan non paske ou konnen nou te prese e nou gen yon lye destine ki se te montre nou e yon lye touristik. Nou ka wè sa se espas anndan lopital la. Men nou menm nou pran wout nou dirèkteman pou destinasyon nou. Alò, an nou swiv ansanm e kisa ki pral pase. E answit tou, ki definisyon, ki non ke n ap bay lye sa ke nou pral dekouvri ansanm nan. An nou vwayaje ansanm. Lannwit desann, men nou pa ka dòmi. Flanm leve boule tout lavi. Ti bebe kriye, men pa gen repons. Bandi ap mache, se yo k ap bay lòd. Ayiti kriye, men ki k ap tande? Timoun boule, mizè fin vale. twò lou, se kri san fini. Manman kenbe, men li pa gen fòs. Papa kriye, li pèdi tout espwa. Yon peyi boule, lespwa efase. Nou pa ka kontinye viv konsa. Ayiti kriye, men ki k ap tande? Timoun boule, mizè fin vale. Nou pèdi tout rèv nou, nou pèdi tout pye. Lapè twò lou, se kri san fini. Si nou pa leve, ki moun ki pou sove? Si nou pa pale, ki moun k ap chanje? Fòk nou mete lanmou nan kè, pou limyè sove nasyon nou chè. Ayiti kriye, men ki k ap tande? Timoun boule, mizè fin vale. Nou pèdi tout rèv, nou pèdi tout rèv, pèdi tout pye. Lapè twò lou, se kri san fini. Mizik sa a se yon vwa pou tout viktim yo. Ou panse li rive eksprime doulè a? Mizik sa a se yon vwa pou tout viktim yo. Ou panse li rive eksprime doulè a? Mezanmi na eskize m si ogmante on ti kal anplis nan vitès videyo a paske wout la tèlman long si m ta pran tan pou m moutre nou tout sa ki sou wout sa mezanmi e nou pa tap rive nan lè n ta sipoze rive a. E mizik nou sot ap tande a la e sa se vwa m, se mizik pa m byen ke l poko soti. M ap tann sipò nou paske n ap travay sou videyo a pou nou kab mete l deyò. An nou kontinye ansanm pelerinaj nou, vwayaj nou nan lye destinasyon sa. Pandan n ap tann lye a, pa ezite abòne, pataje e like videyo a. Lannwit desann, men nou pa ka dòmi. Flanm leve boule tout lavi. Ti bebe kriye, men pa gen repons. Bandi ap mache, se yo k ap bay lòd. Ayiti kriye, men ki k ap tande? Timoun boule, mizè fin vale. Nou pèdi tout rèv nou, nou pèdi tout pye. Lapè twò lou, se kri san fini. Mezanmi, m pap kache di nou, wè la, klima chanje. Mwen santi m nan yon lòt dimansyon paske m gen yon van frèt k ap kontrave m ki ban m yon fredi jis nan zo. Se kòmsi m ap atake yon lye ki gen yon degre 32 degre Fahrenheit. Tèlman espas la frèt. Alò, e la n ap atake yon mòn ke aprè n fin moute mòn sa, e yo fè m konnen ke n ap rive nan lye a nan yon desann mòn, nan yon pandyan ki la. Alò, an nou swiv ansanm, paske se nou menm ki pral bay lye sa yon tit, yon non. Èske vrèman vre li se yon lye touristik ou tou senpleman li se yon espas kote ke ou kapab vin rekreye w? M te di nou sa deja daprè mwen menm, tout kote ki atire yon moun vin vizite l, vin pase tan w ladan l, li se yon lye touristik. Alò m pa konn pou nou menm. Alò nou pral gade ansanm, nou pral viv ansanm yonn nan mèvèy lanati yo, epi se nou menm ki pral bay yon tit nan espas kòmantè yo. Pandan ke w ap tann pou nou rive nan lye a, si w potko abòne, tou fè sa. pou pa rate okenn nan videyo nou yo, paske n ap pote pou ou videyo ke w pap janm wè sou okenn lòt chanèl. Pa bliye ba l yon like epi pataje l, kite tit ke ou menm ou chwazi ba li a nan espas kòmantè a. Ann kontinye vwayaj la ansanm pou nou kapab rive nan lye destinasyon an. Manman kenbe, men li pa gen fòs. Papa kriye, li pèdi tout espwa. Yon peyi boule, lespwa efase. Nou pa ka kontinye viv konsa. Ayiti kriye, men ki k ap tande? Timoun boule, mizè fin vale. Nou pèdi tout rèv nou, nou pèdi tout pye. Lapè twò lou, se kri san fini. Si nou pa leve, ki moun ki pou sove? Si nou pa pale, ki moun k ap chanje? Fòk nou mete lanmou nan kè, pou limyè sove nasyon nou chè. Ayiti kriye, men ki k ap tande? Timoun boule, mizè fin vale. Nou pèdi tout rèv, nou pèdi tout rèv, pèdi tout pye. Lapè twò lou, se kri san fini. Mizik sa a se yon vwa pou tout viktim yo. Ou panse li rive eksprime doulè a? Mizik sa a se yon vwa pou tout viktim yo. Ou panse li rive eksprime doulè a? Finalman, apre yon long, long wout, nou rive ateri kote n te bezwen rive a. Jan n ap gade la, sa se espas la. M pral fè nou viv bote ki genyen nan lanati. E aktyèlman la, mwen nan yon zòn ke yo rele, daprè mwen menm, mwen rekonèt li rele Los Pozos. Konsa tou gen moun ki rele l nan Tranble. Alò m panse ke nou pral rankontre de zansyen ki nan zòn nan, ki konn byen de zòn nan, ki ka pale nou kòman fè li te arive genyen de non sa yo e ki vrèman non ke li genyen. E pou byen di nou ke kote sa li pozisyone l nan wout Tomasik e Cerca la Source. Pou ou menm ki ta renmen vin vizite epi vin viv avanti sa. Se yon kote m pap ban nou manti ki fè frèt anpil. Men depi w rive la, ou santi w rive nan yon espas kote ke ou ka rekreye w ou menm avèk fanmiy ou pou voye strès ale. Ann al vizite l ansanm. Avan menm ke nou te pran tout enfòmasyon konsènan de dlo a, mwen te chwazi al vizite plantasyon yo, plant yo. M te sezi wè jan ke plantasyon yo bèl, yo vèt, tomat yo, pravon. Ya, gade, lè w rive la, ou wè lavi. Se kounye a m ap remake poukisa ke yo toujou di dlo se lavi. Depi w wè la, ou wè lavi devan w. Zòn nan fre, tout plantasyon yo, pye bwa yo, yo gon jan yo rete yo vèt, yo bèl. Ou wè yon lòt mond lè w rive nan espas sa. Paske ou santi gen lavi. Moun yo gen fason yo kreye pou yo fè kòb. Ann swiv pye mango sa. Pye mango a tèlman chaje, branch li trennen atè, paske l jwenn dlo pou l bwè, fèy li vèt. Gade, lè w wè pye mango nan zòn sa mezanmi, m pa konnen si se yon epidemi. Alò, ou santi ke w ap viv. Abitan yo, peyizan yo, jwenn mwayen pou yo viv. M ap envite nou tande ansanm avè m deklarasyon kèk abitan te ban nou konsènan de zòn nan, de lye a. Ann tande ansanm. Aktyèlman la nou ka remake ke mwen nan yon plantasyon, e youn nan fwi ke nou toujou itilize sitou lè n ap fè manje, ki se pwavon. e gen moun tou ki itilize l pou remèd pou tout sa. E nou gen yon sitwayen ki se yon ansyen, yon abitan zòn nan, ki se mèt plantasyon sa ki pral ban nou kèk ti detay anplis e de ki chak, ki dat yo plante e kòman yo itilize resous natirèl yo ki se dlo a pou yo travay pou mete lajan nan pòch yo. E bonswa patwon, kòman w ye la? Bon, nou la. Nou pa pi mal. Di nou non, chak ki ane, chak ki dat nan ane a nou chwazi fè plantasyon sa yo? Bon, plantasyon sa yo nou fè yo an desanm. Tankou se menm lè nou plante pwa, gwo pwa. Epi se lè sa nou chwazi fè yo. Gen moun ki fè yo avan sa, men gen moun tou se desanm yo fè yo. Desanm, janvye. Tankou pwa konsa m te plante an desanm. M rekòlte yon ti bagay ladan deja, kounye a m ap wè si l ta fè yon dezyèm rekòlt. Tomat sa menm lè m te plante yo tou. M ap wè si m ta fè yon ti bagay ladan. Men ok, e èske gen yon dat espesyalman ke nou chwazi pou n plante oudimwens gen yon, oudimwens nou ta kapab di ke nou pa gen pwoblèm ant le sèk e le pli? Sa men pwoblèm le sèk la se dlo. Depi nou gen dlo, depi dlo sa ta pèmèt nou pou nou travay nenpòt lè, n ap fè plantasyon nenpòt lè. Paske tè yo pa di yo pa ka fè l. Ok, konbyen mwa konsa apre ke ou fin fè semans lan ke ou ka kòmanse rekòlte? Apre ou fin fè semans lan, semans lan gen pou fè mwa 8, 15 jou nan semans. Apre sa, ou plante l sou 2 mwa edmi, 3 mwa, ou ka kòmanse rekòlte. E kòman vi a ye nan zòn nan pa rapò a abitan yo? Paske m toujou tande ke gen anpil sitwayen ki toujou di ke Ayisyen poko pare pou viv ansanm, poko pare pou atann yo. Èske konn gen diskisyon pou dlo pami abitan ki ap travay nan moman pou plante? Toujou gen sa. Jis koulye a, ou wè tout moun fin rekòlte, pwa, zonyon, pwawo, tout moun prèske fin rekòlte. Jis koulye a la yo, se toujou gen diskisyon. Men èske gen yon sindika, pa egzanp, w ap itilize resous natirèl la ki se dlo, ke zòn nan li menm li bay. Men èske gen yon moun ki plase, ki alatèt, ke nou gen yon sòm de kòb pou n peye l a chak moman ke n itilize dlo a? Nou pa peye anpil, men gen yon ti kòb kanmenm pou nou peye. Se kòmsi m kapab di gen yon asosyasyon. Gen yon asosyasyon, tankou gen yon komite. Gen yon prezidan ki reskonsab pou ranmase ti kòb moun yo bay, epi bon, li gen pou li pote pa DGI ba li, epi paske fò li gen lisans e patant. Moun sa tou, se yon moun tou nou fè konfyans, se li nou mete, komite a mete pou okipe bagay sa. Se kòmsi nou fè yon sòt de eleksyon, nou evalye kapasite moun nan epi nou bay dirije. Okontrè, se yon moun ki gen kèk ane depi l prezidan, gen moun ki prevwa pou yo ta jete l, men majorite an pòt, li toujou la. Pou sèvis ke li bay. Pou sèvis, paske nou wè, rezilta. Vrèman, li bay rezilta. Men èske, pa egzanp, jan w ap itilize dlo a la, èske li itilize manyèlman oudimwens li gen yon motè ke nou menm nou balanse pou ponpe dlo a pou nou ka. Non, yon sous natirèl. Tout sa yo se mèvèy lanati. Se yon sous natirèl. Lè lapli tonbe, li bay plis dlo. Lè li sèk konsa, dlo a redwi. Men se sous la, men kote li ye la. Alò, se yon dlo ki pèmanan menm si ta gen lesèk. Toujou gen dlo. Pèmanan. Li ka redwi, men pèmanan. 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 Bon, mèsi anpil pou pasyans ou e ou pa t chwazi inyore nou tou dèske nou te vin fon ti kanpe w nan travay ou. M pa koz sa non. Swete ke ak Bondye devan ke plantasyon an li ba w dezyèm rekòt ke w ta ap travay pou li a epi pase bòn aprè midi. Mwen renmen nou anpil. Mèsi. Dakò. Menm jan nou sot tande l e sitwayen an t ap esplike nou kòman yo itilize resous natirèl yo pou yo travay, pou yo fè kòb, pou yo mete nan pòch yo. Pa bliye m toujou pwomote, m toujou di, a jenès ayisyèn nan, ke Ayiti li menm li vyèj. Gen anpil bagay ke ou ka kreye pou fè kòb. Ann evite al imilye l nan lòt nasyon. Ann travay pou peyi nou. Ann swiv toujou. Menm jan ke m di nou an, mezanmi mwen sezi. Gade yon plantasyon zonyon, gade bannann yo, gad pye bwa yo. E yo santi yo ap viv, plantasyon yo bèl paske gen dlo. Zòn sa, e abitan yo pa bezwen ni lè sèk, ni lapli pou yo travay. Menm jan ke ou wè sitwayen sot di l la, pou yo pa ta plante, sof si dlo a ta seche. E poutan, dlo a li menm li p ap seche. E toujou nan menm lokalite a, aktyèlman la, mwen nan mitan yon plantasyon kalalou. E gen zòn ke yo rele l gonbo. Alò m pa konn kòman l ye nan zòn bò lakay ou. E anplis gen mayi tou. Men nou gen yon pèsonaj ki se yon ansyen nan zòn nan ki ap sakle, ki ap fè netwayaj, kòman n te kapab di, nan sa ki rele gonbo a, ki pral ban nou yon ti detay tou piti de chak ki dat ke yo menm yo toujou itilize espesyalman pou fè jan de plantasyon sa yo. E sitwayen pa m, kòman kò a ye la? Pa twò pi mal, frè m. Nou remake ke w ap travay, men w ap ban nou yon ti tan pou w ka ban nou yon ti detay anplis de plantasyon an. Chak ki dat espesyalman ke n chwazi pou n plante nan lokalite sa? Bon, chak mwa desanm, nou plante yo, nou itilize avèk dlo rigòl la. Koulye a la, li gon dat anpi li fini, li bon tou. Men èske li ka pran plis ke 3 ou 4 mwa pou ka kòmanse rekòlte? Non, 2, 3 mwa. Ok. Apre gonbo a, ki lòt bagay ke nou itilize resous la ki se dlo a nan zòn nan pou nou ka fè, pou nou met kòb nan pòch nou? Apre gonbo, ki lòt plantasyon ke nou fè ak menm dlo sa ankò? Bon, nou plante mayi, nou plante manyòk, manyòk dous. Apre sa, anyen ankò. Amen. Bon, mèsi anpil pou tan w, pou pasyans ou. Jan nou te kab tande l la, gen anpil lòt plantasyon ke itilize avèk resous natirèl yo pou yo travay, pou yo mete kòb nan pòch yo. Alò, sa se de Ayiti ke yo pa vann nan. Men nou menm, nou fè l nan yon lòt sans, n ap vann ou sa ke ou p ap janm wè nan lòt medya. An nou swiv toujou. Wè la, nou nan espas la la. Mwen eseye kontakte plizyè moun, menm ofri yo lajan pou yo kanpe devan kamera pou ban m detay de dlo a. Men yo di pou pwoblèm peyi a, ensekirite a, yo pa parèt anfas kamera. Moun yo tèlman pè peyi a nan yon sans kote ke yo pa fè pèsonn konfyans. E mesye ki nan gouvènman yo, pran sa an chaj. Ayisyen bezwen viv. Nou gen lye kote ke nou ka viv. E nou gen espas pou nou viv. Tanpri, kolabore. Pèp la bezwen viv, mesye. E jan nou ka wè l, nou toujou nan menm espas la, nou ka wè mèvèy lanati, etan ke dlo a bèl. E nou eseye antre kominikasyon ak plizyè moun ke nou jwenn nan lye a, men yo on ti jan pè. Nou konnen pou jan peyi a ye, sitou an tèm de sekirite, yo pa vle parèt an swa devan kamera. Men yo ban nou ti kal de istwa kòman dlo a te fè pran nesans. Yo fè n konnen ke vil ki rele Sè Kalasis la, ki pi devan la, se te la ke l te ye. Li te nan espas sa a, men gen yon tranbleman de tè ki te pase e te inonde tout zòn nan. Pa t gen anyen ki te sove e se sa, la tout dlo sa te tou pran nesans epi yo tou ba l pote non sa ki rele Tranble, ke nou remake ki nan mi an, menm jan ke m te sot prezante nou la. Alò se la mo e non Tranble a, menm jan ke m te di nou, m te rekonèt ke l rele Lespozòs, men gen moun ki rele l nan Tranble, e se la ke m vin aprann ke poukisa ke yo te rele l Tranble, se paske te gen tranbleman de tè ki te pase, ki te fini avèk tout bagay, epi nan menm moman dlo sa te pete. Ebyen dlo sa, se yon dlo n kapab di ki bay anpil, anpil moun lavi. Konbyen de milye moun petèt se yon dlo nou kapab di ki fè relyèf ansanm avèk 3 vil, ki bay 3 vil o twa kominote dlo. Pa egzanp, Tomasik, kote ke m te ye oparavan, Sèk a la Sous e yon lòt kote ki rele Saltadò. Gen twa kaptaj la, se kote sa ki bay moun sa yo dlo pou yo kapab viv. Pa bliye ke dlo se lavi. Alò, san dlo n pa ka viv. Nou kapab di, espas sa ki rele Tranble a, se yon sous de vi pou tout yon kominote, pou tout yon popilasyon. Alò, tout sa yo se bote ki kache nan Ayiti ke jounen jodi a ki ap fin kraze. Alò m toujou di sa, lajenès met tèt ansanm, ann pwodui, paske peyi a vyèj, ann eseye pwomote sa ki bon pou resous nou yo kapab jwenn sipò moun ki kapab finansye pou rann ke kote yo, lye touristik yo kapab parèt pi reprezantab. An nou swiv. Jan m di nou an, alò se yon espas ou pa ka vin la pou w pa retire yon chalè. Alò se pou sa, pandan vwayaj mwen nan lokalite a, m te pwofite pou m te pran yon ben. Paske m p ap ba n manti, aktyèlman la Ayiti a gen yon chalè ki ekstrèmeman depase. Men yon fwa ke ou sou wout pou w vin nan lokalite sa, ou santi yon van frechè. Alò, m ap envite nou, kèlkeswa kote w an Ayiti a, depi w santi w estrese, ou gen pwoblèm, enben gen yon lye ki ap tann ou pou ba w kè kontan, pou retire tout estrès ke w gen. M p ap ba w manti, m te santi m estrese anpil lè m ap tande nouvèl, kòman peyi a ye. Men yon fwa ke m rive la, m santi m ap viv. Pa bliye dlo se lavi, ann pwoteje anviwònman yo. Ayiti renmen n anpil. Ou menm ki t ap gade videyo sa, di m kòman w te viv moman avanti sa. E n ap wè trè rapid ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne pou w pa rate lòt videyo a.